Mwen ansanm avèk Tony Jean Celange nan Lomon, nan lokal ASSL, se Association Socio Sportive de Lomon. Jodi a nou vin nan kad yon lansman yon gwo pwojè. Èske ou ka salye moun yo epi prezante n pwojè a an kèlke segonn? Se yon plezi li ye pou mwen jodi a pou m ka pale avèk nou e popilasyon Lomon an, espesyalman komin Fondèblan. Jodi a se 10 mas 2018, e se yon lansman yon pwojè ke nou genyen. Se asosyasyon sa, ASSL, ki se òganizasyon ki pral egzekite pwojè a, men òganizasyon k ap finanse pwojè a se Bank Mondyal, men avèk RESEPAC. Ok, se yon pwojè n ap fè sou transfòmasyon mayi. Men transfòmasyon mayi sa, kisa l pral? Nou pral transfòme mayi a pou n ka fè bon mayi moulen pou n kapab antre an konpetisyon avèk sou mache nasyonal, entènasyonal. E nou pral fè yon lòt konpozant tou, nou pral fè farin. Farin senp, ou konnen farin mayi ki de bòn kalite, e nou pral fè yon farin ki konpoze, ki m te ka di se yon fòtifyan, se Akamil. Akamil sa a, se yon pwodiksyon, yon pwodui ki pral ede anpil timoun, sitou timoun ki fè malnitrisyon yo, tout lòt moun, espòtif yo sitou. E nou te kontan pou w te bay ti presizyon sa yo e nou di w bòn kontinite e n ap mande tout moun ki kapab kore pwojè sa, kore Tony nan Lomon, kore òganizasyon ASSL. Mèsi Tony. Ok, se yon plezi. M kontan anpil Jimmy pou entèvyou sa ou fè avè nou jodi a. E si mwen menm sa m te ka konseye ansanm de òganizasyon ki o nivo komin Fondèblan, komin Aken pou yo òganize yo davantaj, mete tèt yo ansanm pou yo kapab fè anpil bagay. E bagay yo posib depi gen volonte, depi mete tèt ansanm, gen anpil bagay nou ka fè ansanm. Ok? Mèsi, mèsi Tony. Se yon plezi. Ya. Mèsi tout moun e n ap tounen entèvyou. Konsa nou ansanm avèk yon zanmi nou nan Lomon e n ap mande li èske l ka prezante l pou tout moun k ap swiv nou la. Wi, non pa m se Dominique, mwen se yon jèn nan kominote lomondyèn nan. E jodi a nou te ap asiste yon bèl aktivite ki se lansman yon pwojè, yon pwojè de ranfòseman de latelye ki ap fèt nan zòn nan, ki ap òganize, se ASSL ki ap genyen pou li egzekite pwojè sa, men li jwenn finansman, oubyen bourad, pou di, li jwenn bourad nan men Leta ayisyen ki bay yon pati nan kòb la. E nou genyen tou ki reprezante pa yon asosyasyon ki nan vil Okay, nan depatman Sid, ki se RESEPAC. Ok, ya. Fò nou siyale tout moun k ap gade videyo sa, se nou nan yon kad yon lansman yon pwojè k ap fèt nan Lomon. E nou nan aktyèlman nan lokal ASSL, Association Sportive de Lomont. Nou ap mande w enpresyon de aktivite a. Sanble ke pwojè sa te la, se kore y ap kore l, oubyen se pwodiksyon an y ap ogmante? Wi, kòm jan tit pwojè a di l, se ranfòseman, sela siyifi ke pwojè a te la deja, kote ke yo ap bay bourad pou kapab ranfòse l pou fè bagay yo ale yon fason pi kòrèk ke jan yo te ye. Sa vle di ke nou ap pwodui mayi a nan Lomon. Èske se mayi n ap fè, n ap enpòte, oubyen èske se yon mayi ki fèt lotbò n ap vin fè ann Ayiti, nan Lomon, oubyen se menm mayi Lomon an ke nou ap ogmante pwodiksyon an? Wi, se mayi Lomon an kote ke y ap fè fòmasyon pou plantè yo, y ap ankouraje yo plante plis pou ke yo kapab jwenn mayi pou yo kapab fè transfòmasyon yo nan kad pwojè a pou kapab amelyore kondisyon lavi popilasyon an. Se yon pwojè tou ki gen yon volè ekonomik kote ke moun k ap pwodui yo pral fè kòb plis nan kominote a. Ou pale de pwodiksyon, sètadi ke lè nou fin fè mayi a, nou ap transfòme l an farin? Wi, mayi a ap transfòme an farin, an mayi, y ap fè farin senp, y ap fè farin konpoze. Ok. Ebyen nou di ou bòn kontinwite ansanm avèk tout ekip ASSL la, konsa nou kontan pou nou te nan lokal la, epi nou swete ke pwojè a reyisi. E se nou ki ta pou di w mèsi. Mèsi ankò. Ok, nou te fè yon dezyèm entèvyou pou nou te fè rezime de lansman pwojè sa a ki ap fèt nan Lomon. Konsa n ap mande w rete tann. Yon twazyèm entèvyou. Sèt fwa si nou avèk yon plantè nan zòn Lomon. Èske ou ka di moun yo kijan w rele? Mwen se Chavannes Brice. Pale yon ti kras pi fò. Mwen se Chavannes Brice. Ok. Mwen se yon plantè nan Lomon. Ok. Jodi a nou nan kad lansman yon pwojè e se pwodiksyon mayi lokal la e avèk transfòmasyon farin. Èske ou ka di nou kisa pwojè sa vle di pou ou? Bon, pou nou pwojè sa vle di anpil bagay e anpil gwo bagay. Nou gon yon swivi n ap swiv, nou gon plenn prè de Nou gen 42 ekta de tè irige, ki irigab. Ok, ok. An 2012, gen FAES ki te fè n kado yon sistèm irigasyon. Ok. Men malerezman, sistèm nan pa fonksyonèl jiska jounen jodi a. Ok. Men nou fè anpil demach, paske kounye a la, nou gen yon izin de transfòmasyon toujou pa Leta, paske se Bank Mondyal ki ap ban nou bourad avèk Leta ayisyen, pa ministè agrikilti a, epi avèk RESEPAG, epi Agrè. Se yo menm ki ap ban nou bourad, men pwoblèm nou vin gen la kounye a, nou gen izin nan, men nou gen pwoblèm pou pwodiksyon an. Pwodiksyon, ok. Pwodiksyon an gen a, nou manke mwayen pou laboure tè a, nou pa manke traktè. Nou gen tè yo, dènyèman, prezidan peyi a te vin vizite nou nan Lomon. Li te pwomèt nou l ap ede nou avèk sistèm irigasyon an. La, li te di nou ogmante kapasite a, yon fason pou n ka pran plis tè pou pwodiksyon an kapab plis pou nou. E kounye a nou nan gran bezwen. Ou konprann? Alò, se youn nan lansman n ap, pandan pwojè sa ap lanse jodi a, 10 mas la, nou ta tou lanse apèl la tou, wè sa yo ka fè pou nou, pou n kapab ogmante pwodiksyon nou. Ok, sètadi ke pwojè sa li ap esansyèlman baze sou pwodiksyon mayi lokal la? Wi, mayi lokal, paske se li menm nou pwodui. Epi nou deja gen yon izin ki ap fonksyone. Nou deja gen yon izin k ap fonksyone. Konsa, èske pwojè sa ap nan kad ranfòseman izin nan tou? Wi. Oubyen se sèlman nan pwodiksyon an? Nan ranfòseman izin nan tou, nan tout sektè yo. Èske sa vle di ke mwayen pral, plantè yo nan zòn yo pral gen plis mwayen pou yo pwodui? Wi, pratikman. Ok. Menm o pwendvi sikolojik, pa lefèt ke gen yon izin ki pral pèmèt ke plantè yo ekoule pwodui yo fè a, paske fò m di w ti istwa, peyizan li menm, li konn depanse pou l pwodui, lè l resi rive nan pwodiksyon an, pa gen mache. Ok, ok. Kounye a, pwodui a rete la nan ret tann mache, bon l pèdi pwodui a. Ah, ok, ok, ok. Yo vin gate, epi se mwayen konsèvasyon an pa alapòte yo, sa rann ke pwodui a gaspiye. Men kounye a, apati ke nan zòn nan, yo konnen si yo fè pwa, yo gen yon kote yo pral vann li, si yo fè mayi a, yo gen yon kote y ap vann li a yon pri, sa pral pèmèt ke sitiyasyon an chanje e evolye zòn nan tou. Paske zòn nan gen yon kapasite pou l ta bay manje a tout lòt lokalite avwazinant yo. Ok, ok. Ya, mwen menm mwen remèsye w pou mo pa ou te bay nan kad lansman pwojè sa a. Konsa, nou espere ke tout bagay ale byen. Wi, mèsi.